des Associations Machines et Moto Taxi d'Haïti, Plamota ak alye li yo. Menm jan ak tout fòs viv nasyon an, ke peyi a desann nan yon abim ke pèsòn pa t janm panse ni swete malerezman. Kote ke ensekirite jeneralize a, kidnapin, kòripsyon, enpinite, vòl, vyòl, asasina elatriye se sèl kòk chante. Peyi a pran nan sèf, blofè nan leta, blofè nan klas politik la ak nan sosyete sivil la, nou di se 50 kòb ak degouden. Plamota ak alye l yo mande pèp ayisyen an kale je l, nou pran anba blofè tout koulè, tout plimay. Se pou sa, Plamota ak alye l yo pa bay moun pale nan non l, ni reprezante l, se nou ki pòt pawòl tèt nou, pase mizè n pou kò n lè n ap pran bal, boule nou tou vivan ak tout moto nou, vòlè moto nou, fèmen nou nan prizon menm si nou gen rezon, pèsòn pa janm fè ka de nou, paske yo konsidere n kòm yon ekip moun san non. Se konsa, se konsa, se kòmsi endepandans la pa pou nou. Tout nèg nan pouvwa ak nèg politik konnen nou sèl nan epòk eleksyon. Nan sans sa a, Plamota ak alye l yo mande, 1 Jistis ak reparasyon pou tout chofè ki te tonbe nan peryòd peyi lòk la, spesyalman chofè moto yo tire, boule, anprizone ilegalman elatriye. 2. Fòk gouvènman Ariel Henry ak opozisyon amelyore a mete sou pye prese prese yon komisyon jistis ak reparasyon pou tout viktim nan mouvman chanje sistèm blofè opozisyon t ap kleyonnen an. 3. Ki wòl FERR ki se Fon Antretyen Woutye sou zafè wout ki fin kraze nan tout peyi a? Plamota ak alye li yo tande gen kèk sendikalis zobop k al fè yon akò nan chanm fè nwa ak Periel Henry sou do chofè ak popilasyon an. 5. Plamota mande pou tout chofè piblik yo alawonnbadè veye anwo, veye anba pou tout sendikalis fake yo ki bezwen refè sifas sou kesyon sibvansyon sible a sou zafè gaz la. Pou n fini, Plamota ak alye yo di chapo ba ak staf dirijan OAVCT yo ki toujou reponn pozitif ak demand sektè a depi se pou amelyore kondisyon vi ekonomik chofè yo. Nan non tout chofè moto ak machin, n ap di yo mèsi pou spesyal renouvèlman asirans yo. N ap pwofite swete ak komisè Jean Michelet Tchout bon retou nan tèt sèvis sikilasyon. Se te Plamota. An nou salye laprès. Nou menm nou pa pral kouri reyaji sou yon sendikalis ki pou ou kont yon desizyon. Men nou menm onètman nan Plamota, nou te ap klewonnen tou fòk ta genyen yon sibvansyon sible lan lide pou de chofè nou yo te kab jwenn sibvansyon jan yon pakèt moun ap di sibvansyon an fèt poutan ke li pa rive sou nou. Men pi gwo pwoblèm ke nou genyen, se lè ke nou wè gen de twa blofè k al chita nan yon chanm nwa ansanm avèk PM Ariel e ke pou yo di y al trete de yon akò nan lide pou kesyon sibvansyon sible. Poutan, nou menm Plamota e ke ki reprezante taksi moto an Ayiti, nou pa prezan. Jodi an, n ap poze tèt nou kesyon, poukisa k fè jodi a si w ap pale de transpò an komen e ke ou kite Plamota dèyè? La, nou menm nou la, nou vin di ke avèk popilasyon ayisyèn nan, sitou spesyalman avèk chofè yo, fòk yo kale je yo. Paske, sèt fwa si, Fò yo kale je yo paske nòmalman yo pran nou pou kobay twòp. Se de moun ki bezwen fè sifas paske chak fwa genyen sitiyasyon sa yo k rive epi ou pa wè yo pandan yon nonb de tan aprè pou yo vin fè sifas, pou yo vin ri sou do popilasyon an. Se sa k fè n ap mande ak popilasyon fò l kale je l. Se sa k fè nou klè.